Dènye semèn nan 2017. Kisa w pral fè pou 2018 la? Ki plan w pou 2018 la? Kisa w aprann nan 2017 la? Kisa w pral fè diferan nan 2018 la? Kisa w pral fè tou pou akonpli rèv ou a ke w te mete chita nan frijidè? Lè w fatige avè l ou pran l ou mete l nan frizè a. Kisa w pral fè pou reveye rèv sa? Rèv ki kokobe a, rèv ki pa ka mache w lè w met nan frizè a, kisa w pral fè pou leve moun mouri sa k nan frizè w la? Kisa w pral fè avèk rèv, plan sa yo ke w gen depi konbyen tan ou pa janm fè yon aksyon pou yo pa janm reyalize anyen an? Kisa w pral fè avèk yo? Revize ane 2017 la pou w wè valè obstak ke w pase. Kote Bondye soti ansanm avèk ou. Kisa ke w pral fè diferan an 2018 la? Di Bondye mèsi pou ane 2017 la. Ou gen 10 000 rezon pou nou di l mèsi pou tout sa ki rive nan 2017 la. E kòman nou pral fè yon plan pou nou kòmanse 2018 la diferan de sa nou te fè an 2017? Nan Amerika gen yon slogan se nan dèt nou kwè. Epi dèt fè nou pa ka dòmi. Dèt fè strès ap anvayi nou, ban nou maladi k ap fini avèk nou tèlman nou pa fè bidjè. Nou viv twò laj plis ke nou sa nou posede. Dèt se yon diziz ki fè moun pa kapab viv byen, li fè w pa ka gen kè kontan, li fè w pa ka grandi. Lè w nan twòp dèt, li fè w pa ka grandi espirityèl, sosyal, moral, fizik. Oubyen amwenske w se yon moun ki bay vag ou don't care. Lè nou viv pi laj, twò laj ke sa n ap rantre. Fòk nou pa viv pou moun. Fòk nou aprann priyorite kisa nou pral fè. Fòk nou aprann viv below your means. Kisa ke nou pral fè? Kòman nou kapab planifye vi nou? Kòman nou kapab priyorite lavi nou? Se kòmanse pa fè plan, fè bidjè pou ane a, fè plan nou yo, plan chak mwa, chak semèn, revize yo aswè, fè plan pou semèn nan, revize l avan ke w dòmi, jou swa avan ke w dòmi an, gentan konnen kisa w pral fè pandan jounen demen si Dye vle a. Gen yon rules de early twenties, se fè yon lis de 10 bagay ki priyorite pou ou, but gen ki pi priyorite ke yon lòt. Chak semèn akonpli yon bagay. Konsa l ap ba w, w ap wè w ap fasilite tan w. Lè w gen yon enkonvenyan ki tonbe w ap kapab fè espas pou li. Nou aprann fè tan nou. Nou aprann planifye tan nou. Kisa Labib di avèk moun ki pa gen disiplin nan tan w? Li Ebre 12 vèsè 11, w ap wè kisa l ap di. W ap wè lè Bondye t ap fè latè, li te kreye tout bagay avan ke l te kreye lòm. Bondye nou an se yon Dye de disiplin. Si ke n ap sèvi Bondye, nou pa kapab endisipline. Se aprann mete Labib kòm bousòl nou. Pafwa nou gen pratik, pafwa nou gen tewori a, nou pa gen pratik la. Se kisa ou pral fè diferan ane 2018 la? E ou menm k ap pede gaspiye tan w, mache avèk yon seri de moun ki negatif, ki p ap ofri nou anyen. Se stop mache avè yo, stop gaspiye tan nan mall. Stop al manje, stop yon seri de social life ki p ap itil nou, k ap fè nou depanse lajan. Stop yon seri de bad behavior ke nou genyen. Wi men sonje tan ke w pèdi a w p ap jwenn li ankò. Demen si Dye vle pa garanti pyès moun, nou konnen sa. But planifye byen, an nou fè plan nou yo byen. Stop gaspiye tan nou mezanmi pou anyen. An nou wè si na chanje sitiyasyon yo. Zanmi nou yo, zanmi social life nou yo. K ap mande w prete, k ap mande w achte sou kredi kat. K ap ba ou kont espwa. Lè yo fè kòb taksi a peye yo, gen emergency an Ayiti pou achte tikè pou yo. Se pou nou aprann stop gaspiye tan nou tou ansanm avèk yon seri de moun. E aprann di moun non. Lè moun nan vin kote w li di w li gon emergency an Ayiti, achte tikè pou li, w ap, l a peye w. Si toutfwa w kapab ede l, ou ka ede l nan yon 100 dola, 200 dola, fè l selon posibilite w. Men stop pran pawòl blòf nan men moun. Paske se sèlman Bondye ki kenbe pawòl li, lòm pa ka kenbe pawòl li. Nou konnen byen kisa Labib di. Bondye fè 110, but lòm di 100 fè. Lòm pa kenbe pawòl li. Si w jwenn yon moun ki kenbe pawòl li, li minim, li pa anpil. Se sa prete moun k ap di w prete l lajan sou income tax, achte furniture pou li sou income tax, al ede l siyen machin pou li sou income tax. Kounye a n ap gate kredi nou, n ap gate kredi nou, n ap gate zanmi nou, pèdi zanmi. Se pa pou tout moun pou sakrifye kredi w. Se pa tout moun ki mande w prete pou w prete l, se pa tout moun pou pran kredi kat ou pou lage ba li. Kisa ke w pral fè diferan an 2018 la? Se aprann di moun non. Se pa pou tout sa moun di nou pou nou mache ansanm avèk yo. Fòk ou konnen tou lè w ap disipline tèt ou gen anpil moun ki p ap fè wout la avè w, fòk ou aksepte sa. Gen de desizyon w ap pran se ou menm sèlman k pou pran l. Paske lè w pa ka dòmi w nan sitiyasyon w nan pwoblèm, se ou menm sèlman k ladan l. Zanmi w lan pa nan pwoblèm nan avè w. Moun k ap pwofite w la pa nan pwoblèm nan avè w. Anpil fwa y ap mande nou woulib se paske machin ou an kouri byen. Yo konnen trè byen se yon dèt li ye, se yon bil li ye. But y ap pran woulib avè w, yo pa avèk ou vre. Pou w fè siksè se pou travay di, travay smart. Se pa yon faktè de chans li ye. Se aprann disipline tan w, disipline lajan w, disipline tèt ou. Mesye baskètbòl nou yo, mesye foutbolè nou yo, mesye soccer nou yo, moun ki jwe tenis yo, moun ki jwe mizik, moun nan movie yo, moun sa yo se moun ki training anpil. Yo disipline tan yo, disipline tèt yo. Se pa pou 100 rezon ke w wè yo rive, n ap di se chans nou pa gen, se pa paske nou pa gen chans, se disipline nou bezwen, disipline lavi nou, disipline tan nou, aprann save, aprann pran lavi nou an men, aprann viv sou dèt, aprann fè stop aprann mete dèt sou dèt. Ou poko touche w gentan pa gon dola ankò k rete. Ou gon, w ap travay 15, 20 mil dola, si w ta kontwole pou ane w depanse plis ke sa. Se aprann fè disiplin, aprann fè bidjè. Si w ap travay tou w pa fè ase kòb, ou gen lòt bagay ke w kapab fè. Chèche side job. Chèche yon lòt bagay ke w regle pou disipline tèt ou. Pandan ke w ap fè plis kòb la, sa pa vle di fò w al achte bagay ke w pa bezwen. Stop kouri mache dèyè bagay ki nan sale. Se disipline tèt nou pou nou peye dèt. Pou nou fè yon plan, ou menm ki bezwen al lekòl, ou gen konbyen tan w ap panse, manyen tcheke online pou wè ki kote online ou kapab kòmanse pran kèk klas. Pou diminye tan, pou diminye kòb la. Chèche yon bagay ke nou regle avèk tan nou yo. Aprann fèmen TV a pou yon tan. Ou pa bezwen fè 2, 3, 4 èdtan devan yon TV, 6 èdtan, 8 èdtan. Nan tan sa w te ka regle yon lòt bagay avè l, aprann. Aprann chwazi fè aksyon mezanmi. Nou bezwen aksyon, nou gen twòp plan k ap mouri, nou gen twòp poul mouri. Nou bezwen aksyon. Se fè aksyon ki pou chanje sitiyasyon nou. An nou stop plenyen, an nou fè aksyon. An nou fè aksyon. Stop di wi pou tout bagay. E lè ke ou dwe, koleksyon konpayi ap rele w dwe twòp dèt, n ap kache pou yo. An nou eseye wè si n a pale ansanm avèk yo, an nou pran responsabilite nou. 2018 pral rantre, se ki chanjman ke w pral pote? Se ki chanjman ke w pral priye Bondye pou pote pou ou? Labib, Bondye di nou, lè aprè Adan avèk Ev te fin peche, li te di lòm, se avèk suè w pou manje. An nou stop plenyen di lavi chè, lavi chè. Labib di nou pa gen anyen k ap vin pi bon sou latè. Se pa yon prezidan, se pa moun k ap vin chanje l pou w, se ou menm ki pou chanje sitiyasyon w. Lè Bondye te di lòm sa, w ap wè l fòk ou swe pou manje. An nou stop laziness. An nou ret, an nou stop rete nan couch la. An nou stop ankouraje moun ki lazy yo, ba yo bagay pou yo fè. Si yon moun pa vle al travay, pa ba l manje. Paske se Bondye ki te di sa, si w pa travay ou pa dwe manje. Eksepte gen kèk sitiyasyon, bon, ou pa kapab ap sipòte yon moun pou toutan. 20 an, 30 an, 40 an, moun nan pa janm ofri anyen. An nou chèche yon lòt bagay pou nou fè. An nou chèche rezoud pwoblèm sa yo. An nou fè yon plan, an nou fè yon bidjè. Konsa, n ap viv pi byen, n ap gen kè kontan. Se te Missy G ansanm avèk nou. Comment nan box anba a, share videyo a, si sa m di yo fè sans like li, epi tou subscribes pou lè ke m gen lòt videyo pou w kapab jwenn notis sou yo. Se te Missy.